Alò, leswa, avan pou al dòmi, ou toujou dòmi byen. Ou fin priye, depi ou kouche, ou dòmi byen. Men d'un seul coup, ou gade, ou wè ou pa gen somèy, ou santi w boulvèse, ou santi kay la cho. Alò ou fè tout mwayen posib pou w pran televizyon ou ouvri, ou pran telefòn, ou ale sou YouTube, ou gade videyo pou wè èske somèy a vini. Ou fè tout mwayen posib, ou pran liv ou li, ou pa janm ka rive dòmi. M ap konseye w, se ke Lespri Bondye vle pou ke w kapab antre dan lapriyè paske aswè a gen konba ki prepare sou non w. Sa fè ke li vrèman enpòtan antanke kòm kretyen pou ke ond espirityèl ou kapab vrèman aktif pou gen koneksyon pou ke lè Sentespri Bondye vle fè w wè yon bagay pou ke w kapab fè li, pou ke w kapab fè li kòrèkteman pou antre dan lapriyè paske aswè a se petèt ou menm ki an danje, Ò se petèt madanm ou, se petèt pitit ou ki an danje, ò se petèt yon manm nan fanmi w, e Bondye vle w pou ke w kapab kanpe antanke kòm yon santinèl pou kanpe pou lapriyè pou moun sa yo. E sa fè ke li enpòtan pou ond espirityèl ou li menm li manifeste pou ke lè Sentespri Bondye li menm l ap pale ansanm avèk ou pou ke w kapab wè l pou w kanpe. Paske ou pa yon moun natirèl, ou se yon èt sirnatirèl. E anplis, ou leve nan dòmi, ou santi ke ou fè yon rèv. Ou Bondye fè w reve nan dòmi, epi nan revelasyon sa, se pou kouri leve pou pran, ebyen jenou w, m pa konn kòman pou kanpe, pou lapriyè pou ke w kapab stope tout fòm de, ebyen kontak sa yo ke Lespri Bondye vle moutre w pou ke w kapab konbat. Paske nou, nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les esprits méchants, les esprits mauvais, contre les principautés. Sa vle ke li enpòtan antanke kòm pitit Bondye, antanke kòm kretyen pou ke n kapab aktive ond espirityèl nou, ebyen pou ke lè ènmi an kanpe kont nou menm, pou ke nou menm kapab kanpe antanke kòm sòlda avèk le non de Jezikri pou ke n kapab konbat yo. Bondye beni nou.